Hello mes amours, kòman nou ye, kòman nou ye? M panse gen nan nou la ki konnen m deja, e pa vre? Pou sila ki pa konnen m yo, se aktris pa nou an, Samael. M pase envite nou sou chanèl Neybo Production. Neybo Production gen yon feyton ki sou chanèl li a ki rele Lavi Bwòdè nan Chili. Nimewo 24 la pral lage wi, pral gen bagay! Pase, like, pataje, kòmante epi di se Samael ki voye nou. Ça va chauffer mes amours! Mouah! Bonjou, bonswa, salut. Sa pral depan de lè wap gad video a. Bon nou vin jodi an la guys se pou nou enfòme nou ki koz ki fè pwodiksyon an te fè yon ti kanpe. E tou, tout sa nou dwe konnen de epizòd 24 la kap vini an. Bon, Pou m kòmanse, m vle di nou ke koz lan se te koz epidemi an. Kòm nou konnen nou menm e Chili n ap fonksyone, e nou nan yon peyi ki pa peyi nou, yo te vin met anpil lwa ke moun pa ka sòti, ke moun pa ka reyini, moun pa ka mache san maskaliya. Sa vle di nou te oblije fè anpil atansyon pou lwa peyi an pa t pase sou do nou. Gen de pafwa lè n al choute nan lari polis konn kenbe nou. Pa egzanp, depi n wè polis nou oblije kouri. E sa k fè nou te oblije pran yon ti poz ki fè n pa t janm ka fonksyone. Bon, pou epizòd 24 la m kwè k ap vini an, m kwè l ap bèl anpil. E m pa ta swete nou rate l. Kòm nou toujou sipòte Neighbor Production e m toujou valide travay ke nou menm n ap fè a. Paske lè nou fè l, lè nou like, Nou abòne epi nou pataje videyo an, nou ankouraje sinema ayisyen an. Ankouraje pwòp tèt pa w antanke ayisyen k ap vann pwodui lakay nou, kilti peyi nou. M te gen lontan pou m te fè videyo sa pou m te esplike nou, men nou pa t ka gen tan. Paske ou konn travay yo anpil epi gen lòt feyton ankò, lòt pwojè k ap vini. Nou te oblije fè yon jan pou n chita sou yo. Pou nou analize yo pou nou menm pou n ka ba nou bon sèvis. Pase deja m konnen tout sa staff la ap fè e pou nou. Paske nou tout nou ankouraje Neighbor Production, pwodiksyon ka mache pou nou avanse vè lavan. E objektif nou se pou sinema ayisyen an, non sèlman e pa sèl ayisyen ki gade l men pou l fè tout kwen lemond nèt, tout kote nèt. Epi son kò map di nou tout mèsi tout moun ki toujou ret fidèl a pwodiksyon an tout moun ki toujou ap tann travay ke nou menm nou pral ofri nou mèsi a tout moun ki toujou stil e ret pozitif pou pwodiksyon an. Bi nou pou ane sa kap vin la, m kwè ap gen 2 lòt feyton ankò ki pral sòti e yap bèl anpil. E sa fèm di nou guys, kontinye abòne, Kontinye patajel bay zanmi nou, bay fanmi nou, fè yo abòne paske gen bagay ki pral vin sou chanèl lan kap vrèman bèl e non sèlman nap ka tire leson ladan yo ok. Ke ret pozitif e m kontan re wè nou ankò pou nou kontinye travay la, pou nou kontinye ap ofri nasyon sa on bèl pwojè, pwojè ke pou yo santi ke yo jwenn on leson, pou yo satisfè non sèlman yo menm, pitit yo, e tout moun k ap viv otou de yo. Ok? Mèsi. Se te Neighbor Production, tout staff la. Bon, m pa konn si m bliye lòt bagay, moun dèyè kamera yo. Staff la, m pa bliye anyen? Pa t gen lòt bagay ankò? Bon. Ok, mèsi guys. N ap wè ankò. Hey poko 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 nou pap fin gad videyo a la epi poun pa ankourajem pou plis ankourajman silvouplè peze bouton subscribe la. Yeah subscribe oubyen s'abonner pezel. Peze ti klòch la ok ti klòch sa la men ni men ni depi ou fin pezel la ou pap rate pyès lòt videyo map pibliye ok depi ou fin fè sa yo la kounya la ou ankourajem travay plis pou ou.